Dè m resi fè dènye k bon an, m kite lakay mwen depi 9 è nan maten, dènye k resi bon an, frè m, m satisfè epi m ap kwa lakay mwen. Epi lè m sòti m wè m te vin lajounen, m wè l lannwit, m di bon manman m pral tiye m. E lè m fè vre m pran baton serye. M pran baton, m pran baton epi kounye a, lè m ap kriye kounye a gon ti sè m ki di m, kote m te ye bagay sa, m di ti sè m nan, se rekòd m t al rekòd. M kòmanse fè mizik kounye a, ti sè m nan di, o kot mizik lan pou ou pa ban nou tande, ou pa vin ak kasèt la. M di non, men mizik la pa jwe nan radyo a talè. Epi pandan m kache nan yon pandri, m ap kriye, tèlman m pran anpil kout kouran, tout mak sou tout kò m. Epi kounye a, m ap, kounye a la, ti sè m nan di m, e men y ap jwe yon mizik la, vin tande pa mizik ou an, epi vrèman se mizik lan vre, epi ban moman, dlo seche nan je m. Epi m ap tande mizik la avèk espwa m pral tande vwa m. M genlè tèlman pa t bon, nèg yo veye kon malere tire vwa m nan mizik lan. M di bon! Epi m pa di anyen, m al dòmi. Lè m leve, m leve demen, kounye a m tonbe fè rekritman, m ap chache ki nèg nan zòn nan k konn rap pou m fè pwòp gwoup pa m, m di m p ap tounen nan gwoup nèg ya ankò. Wi, epi e konsa, epi jodi an men mwen, m vin gen Rockfam, m fè solo album.